Enpòtan lè w pral gade ti entèvyou San pa bliye nou nan Leyogàn. Jodi a se dimanch Pak, yon jou ki senbolik. E ou menm ki pa konn rara byen, mesye sa ou wè ki la avè n nan, se de majòjon, de nèg ki anime rara a, ki la depi nan ansyen tan. Jodi a nou gen chans viv moun sa yo ki reprezante yon gwo pati nan rara. Mesye kòman nou ye? Di m non, ba atis Bourad sali nou. E èske nou ka di kisa Majò Jon an ye? E depi kilè Majò Jon an nan rara? Bon, Majò Jon an nan rara depi a enstalan, depi lè Jezi Kris te mouri pou nou, depi te mouri dimanch sa 3 zè nan lapremidi, epi tout jwif yo te kontan dèske Jezi mouri. Aprè ke li vin leve vivan, ape tout jwif yo te pase konn pran lari, yo te met banbou vaksin deyò, yo te rele sa rele rara. Donk sa vle di rara te soti pou lè Jezi resisite. Wi. Donk se lè sa tou Majò Jon tou parèt. Tou parèt, e Majò Jon an gen non ni, Rèn Dèfwa gen non ni. Ok, ban m di w, Majò Jon an li menm, èske se yon bagay ki mistik jan yo di a? Se m konn tande gen moun ki di, e sa ki rele Jon an nou pa vire l konsa, nou gen yon bagay, nou gen maji, nou gen zonbi. M ta renmen nou bay verite a jodi a. Bon, e mwen menm m pap kapab di nou sa, paske tout moun pa renmen menm jan. Paske sa se granpapa m ki te konn fè li. Granpapa m mouri, papa m te fè li, papa m mouri, li vin tonbe. Yo menm pou rara, yo atache avè l, e ou menm? Bon, mwen mwen atache ak mande granmoun. Mande granmoun, sa vle di mande granmoun bèl fòtin. Bèl fòtin. Ni ou menm tou. E jodi a dimanch Pak, e gen yon koutim chak dimanch Pak, Majò Jon pran lari, yo pral jwe jon, e se sa n ap fè la. Jon n ap jwe. Jon n ap jwe a, ane sa kòman nou wè akèy la bò kote piblik la, bò kote fanatik yo, kijan nou wè apresyasyon yo bay Majò Jon? Bon, e pou apresyasyon an, m pa prese gen li paske nou menm nou pa touche. Lè yon rara soti, mèt la pa gen yon goud l ap ba nou. E Jan m wè n ap mete plezi sa a, yo pa ba nou yon goud. Lameri, mèt la pa gen yon goud l ap ba nou. E lameri konn ba nou ti kòb avèk Iral. Nou gen 4 an depi Iral manje kòb la, li pa ba nou ni. Sa vle di komite rara pa ba nou ti kòb pa nou an. Non, pa gen. Sa vle di nou pa t nan bidjè a. Non. Tèt chaje. M espere ke Iral avèk komite meri a ap pran nòt ane sa a, komite festivite rara 2021 an ap pran nòt e pou yo konnen ke Majò Jon se yon grand pati nan rara. Ban m di w, ban m wè, ban m wè, kòman, ban m wè si m te ka fè yon ti kòl. Bon bagay frè, bon bagay frè, bon bagay frè. Sa se sa yo rele jon. Ebyen, nou pral montre moun yo kisa k Majò Jon an. Fon ti vire mesye, nou te ap jwe ansanm la. Nèg ki ekip nou an. Poto, poto, fon ti avanse, fon ti avanse. Jwe, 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 mesye, jwe. Mèsi anpil, se te avèk Majò Jon yo, e yon bagay jan nou t ap di a ki merite ankadreman, menm jan kolonèl yo gen wòl yo nan rara, Majò Jon se youn nan dansè ki an avangad de tout chak bann, lè w ap gade bann lavil gon kolonèl k ap mennen l, epi se Majò Jon k ap bay le ton, k ap bay dans lan. M espere moun ki nan komite rara yo pran nòt e yo pa kite gwo kokenn chenn pati, sa se nanm rara a menm ale. M ap salye tou zanmi ki sòti kèlkeswa kote an ki vin fete ansanm avèk nou. gade yo la, se lè diferan drapo de bann rara ki nan vil la. E li o nonb de 28 bann k ap gen nan defile aswè a. W ap wè gen de bann ki date de 1916, e Ti Malis Kache, gen bann ki date de 1895, La Fleur de Rose. Ou ka remake chak rara sa yo ki mete ane yo avèk koulè tradisyonèl rara. Sa se stand ofisyèl ansyen M ap salye tout moun Leyogàn. N ap salye tout zanmi ki sòti nan tout rakwen ki vin fete ansanm avèk nou festivite rara. Donk nou prezante plizyè tablo sou pati sa, sou pakou an. Donk premye tablo a nou wè nou gen 3 demwazèl. Yo menm kisa yo senbolize? Yo senbolize, se yon seremoni k ap fèt. Donk se yo menm k ap fè seremoni douvèti lan. Nou gen rara ventyèm syèk, nou gen rara venteyinyèm syèk. Sa vle di ke Leyogàn, rara p ap janm kraze. Menm jan nou gen rara ki granmoun, nou gen rara tou ki timoun. E timoun yo, ti rara yo, se yo menm k ap vin gwo rara nan demen si Dye ve. Aprè, nou gen majòjò yo ki tou plase dèyè yo. Donk nou konnen kisa majòjò senbolize nan rara Leyogàn. Se bèl bagay lè w wè yon nèg k ap jwe jon, k ap taye bwòdè li avèk jon. Epi nou genyen senkyèm tablo a ki se yon gwoup demwazèl k ap danse yon koregrafi rara. Donk moun yo toujou gen yon vye aspè lè yo di yo danse rara avèk bwase senti. Donk lè yo di w danse rara, se tablo, se yon koregrafi k ap fèt. Donk li diferan de, bon, m ap oblije bay li jan li a, de gouye rara avèk danse rara. Donk medam sa yo se danse yo danse, paske yon koregrafi se danse w danse yon koregrafi. Epi tousuit dèyè yo, nou gen dènye koregrafi a ki se yon yanvalou. Donk lè nou pale de yanvalou, nou rele dirèkteman lwa yo. Nou rele lwa yo. E. Mèsi anpil. Avanse, avanse, avanse. Zòkè ou la? M la wi tonton. Bon bagay. Ban m mete m deyò, ban m mete m deyò.